Bonswa tout moun, bonswa chè telespektatè k ap gade nou jodi a. Non pa m se Pastè Jean David Desroses, se direktè fondatè Kalalou FM. Alò, nou vle pale un peu de stasyon radyo sa a ke nou mete kanpe, ki se Kalalou FM. Kalalou FM se yon desizyon ke nou menm nou pran an favè sektè moun andikape yo pou nou kapab mete kanpe medya sa a. Medya sa a se yon medya ke nou mete an liy pou le moman, paske nou wè fason ke yo diskriminen sektè moun andikape yo, men nou menm antanke responsab, nou jije bon pou nou ta kite mete medya sa a kanpe nan Mirbalè pou nou kapab fè des entèvyou avèk moun andikape yo, pou yo eksprime fristrasyon yo, paske moun andikape yo, yo vrèman fristre, konprann? Mwen menm, m s on avèg, antanke yon responsab OPH, ki se OHM, Organisation des Handicapés de Mirebalais. Sa fè m plezi jodi an pou m kapab PDG de Kalalou FM, pou nou kapab pataje ansanm avèk lòt andikape yo, pou yo fè yo konprann ke malgre ke yo andikape, sa pa ka reprezante yon baryè pou yo menm. Kalalou FM se yon medya ki kapab pale de sosyal, ki kapab pale de politik e ki kapab pale de relijyon. Sa vle di ke nou gen plizyè emisyon ke n ap mete kanpe, n ap mete kanpe des emisyon ki prale an favè sektè moun andikape yo anndan peyi Dayiti. Se pa sèlman nan Plato Santral, men nan tout peyi Dayiti, kote ke nou gen deja genyen MONAPH, ki se Mouvement National pour l'Avancement des Personnes Handicapées, k ap milite nan tout 10 depatman peyi an, ki gen anviwon 433 òganizasyon ki lye ansanm avèk MONAPH, MONAPH ki se Mouvement National pour l'Avancement des Personnes Handicapées, e n ap wè ke kòman maryaj sa a li menm ki fèt ant MONAPH avèk Kalalou FM pou nou kapab bay moun andikape yo des entèvyou, fè yo konnen ke kòman ke y ap viv anndan sosyete an, kòman ke yo menm y ap fonksyone d'une manière négative, paske anpil ladan yo toujou ap plenyen, anpil ladan yo toujou ap fè des konplenn negatif. Anpil ladan yo tou mouri avèk grangou. E nou konnen ke moun andikape yo gen yon kota de 2 pousan ke Leta a li menm li mete kanpe pou ta genyen 2 andikape nan chak biwo Leta. Nou wè ke sa yo, yo pa vrèman respekte. Sa vle di nou menm nan MONAPH avèk Kalalou FM, n ap travay darachpye ansanm avèk enstans konsène yo pou nou wè ke kòman nou kapab transfòme espwa an viktwa, kòman ke moun andikape yo, yo menm an swa, kapab jwenn kichòy pou yo kapab fonksyone anndan peyi Dayiti. Kòm nou wè ke se fen dane, nou nan mwa de desanm, nou swete yo deja bòn fèt Nwèl, malgre ke nou p ap fete, e sesi jan nou konnen sitiyasyon yo vrèman difisil pou moun ki gen 2 zye, 2 ponyèt avèk 2 pye yo, m pa bezwen di w pou ou menm ki andikape, k ap gade nou jounen jodi an la. Nou swete w kouraj nan non moun andikape yo, nan non Kalalou FM, nou swete w kouraj e sesi n ap kanpe ansanm avèk ou pou nou avanse ansanm avèk bi sa ke nou genyen an, se transfòme espwa an viktwa. Jan nou te di w deja, non pa m se Pastè Jean David Desroses, n ap rete konekte. Mwen te fè ti ribrik sa pou ou jodi an, pou n te ka fè w konnen kisa Kalalou FM ye e kisa ke nou gen nan dyakout nou, kòman ke nou pral travay. Se pa sèlman avèk moun andikape ke nou pral travay, men nou pral travay avèk tout lòt sektè ki anndan lavi nasyonal lan pou nou kapab avanse e pou nou kapab Excelsior pou nou gen yon fiti pozitif demen si Dye ve. Mèsi anpil, pòte nou byen, a byento. Babay!